Mezanmi, wè? Kòman lekòl ye? Anfòm, ou fè sa la? Ou te nan zòn nan? Ah, m te nan zòn nan la. Mezanmi o, pa ti joli w joli non. Mèsi, ou te fè. Rete, rete. M sonje lè m te jèn wi. Rete bèl, Woy! Pase, lè m gen ti jèn kenken sa yo pou m ap ta lache a, ou konn sa m te di w la. M pa jwe non. Bon, rete pè kò yo, pa granmoun ki non, sa w bat kò w konsa? Mezanmi o, madanm se nèg ki garyon wi. Non, se pou sa m pran garyon vre. Ah, m pa nan jwèt non. Ou pa nan jwèt non. Kraze. Mezanmi, ou byen poze w la wi. Ebyen w konnen pè kò, n ap distrè nou. Ebyen m dakò, e kòmè, se lajenès. Ay, mwen menm lè m te jèn e konsa m te konn degaje m. Bon pè kò, pou w ap plede pale konsa. On bagay ou bezwen la, m pa gen anyen la non, m pa gen manje la non. A kòmè, a pa kòmè. Bon, jodi a m gon bagay pou m di vre, men lè w di ou pa gen anyen sou te, ou gentan pa ban mwen, m pa di ou pa gen. Paske chache bagay ou ka ban mwen la kòmè. Bon pè kòlò, granmoun ki nou, sa m gen pou m ba ou apre ti manje m ka ba ou isi a? Kòmè, ann kite sa. M te gon bagay m di w wi kòmè. M ap tande w wi pè kòlò. Mezanmi kòmè, ou pa ka fè bagay yo konsa non. Mezanmi pè kòlò, sa m fè w? Kòmè, e pa depi n ap dòmi nou mouri nèt? Kòman depi n ap dòmi nou mouri a? Avan lè w kouche anba pye bwa w pran ti van an. M te la, m fè yon pil tan veye w wi. E ou te la pè kòlò? E m rive wi kòmè. Ou kouche w pèdi, dòmi alavòt, men tèlman l fè yon bon ti van tou. Non, sa ou mèt di l vre pè kòlò. Men gon bagay fò w jere tou wi, fò w jere mako. Kisa? Pase, m pa konn, ou konnen mwen menm lè m vin la, ou fè ti jès avè m, mwen menm fò m veye sou ou tou, gen ti konsèy fò m ka ba ou. Ki konsèy w ap ban mwen pè kòlò? On ti dòmi m ta fè wi pè kòlò. Ki konsèy w ap ban mwen? Enben mezanmi makomè, tande m. Mezanmi, se granmoun m ye, se kilfè, gen de bagay m ka di k ka bon pou ou. Enben m ap tande w. Konprann? Pase, lè w gen ti kòb ou depanse l, ou pa ka depanse l nan vid. Pou kite bagay ap gaspiye avè w. M pa konn, ou gen sourit lakay ou a? Bon, pè kòlò, m di w, m pa konn si genyen non. Ou konnen ti chat m te gen dènyèman, li vin mouri. Sa ka rive genyen kounya. Bon, genyen menm sa, bagay sa m wè a se yon travay sourit li ye. Sa sourit yo fè pè kòlò? Lè w kouche a, gade, m pa konn si kote w mete pantalèt la e kote li ye sourit jwenn li, yo fè yon pil ti tou ladan l. Fò w touye sourit sa, yon pil ti tou wi mezanmi. Oh! Kounye a pou w ap achte menm pantalèt ou sourit pa ka kite l? Kounye a pè kòlò, pandan m t ap dòmi an, ou menm, lè w di w t ap veye m nan, se anba m ou t ap gade pè kòlò? M pa konprann ou. E pa granmoun ki non. Kòman w fè pèdi je w anba m nan pè kòlò? A makomè te m bon rilaks a, ou pa bezwen ap fè tout ti skonbrit sa ou konprann. M ka veye sou ou, ou konprann. Si m wè on ti bagay m wè sourit, ou pa, alò w pa t konn si sourit te manje. Kounye a si m di w sa kounye a w ap jere sa. Epi tou, epi tou makomè, a pa poko poze plim. Hein? Mezanmi, oh, gen bagay yo menm pou sa wi. Si w vle ou ka voye m pa gen pwoblèm, m ka lache pou ou. Ou ka jere sa pase yon bèl moun tankou w byen anfòm ou pa ka poko pouse plim. Twò derespektan. Bay granmoun nou sa wi. Nou granmoun nou frekan. Pè kòlò, sa w wè ki te sou mwen an, se pa rat ki te manje l, se pa sourit ki te manje l jan w ap di l la. Se tanga l rele. Ou frekan twòp granmoun. Epi tou, ou pa konnen nan tan sa, nan venteyinyèm syèk sa, moun pa kite plim nan. Pito m pe m pa di sa m t ap di a. Kote w te wè k te san plim nan, e retire m retire, yo pa genyen m pa t genyen. Frekan. Sa di m nan makomè? A vle di son pantalèt ki fèt konsa? Men radòt. An moun pa kite plim. Kounye a, tèt kale bobis la, nou pran l nan men gason an wi. An, e di, yon di m nan la, se bòl ou fè l la, e di ou te gen plim. Jan m wè l la te gen cheve ladan l. Oh, oh. Pè Kolo, ou konn sa k pase? Frekansite sa w pèmèt ou fè m jodi a, se paske w te konn vin lakay mwen, m te konn kite ti manje pou ou, sa k fè w fè sa. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a la, m pa gen anyen m ap ba w isi a. E ti manje m te konn ba w k fè w konn, baryè m konn lib pou ou, k fè w konn antre lakay mwen jan w vle. Jere ti manje, si w vle toujou jwenn yo, fè espò avè m tande granmoun. Fè espò avè m tande granmoun ti bòt. Ke w granmoun frekan mesye. Makomè w pa benyen nan pale anpil ann kite sa tempo relax ok mezanmi nou pa benyen rive jiske la. Ale granmoun. Mezanmi oo. Bon kot sa m di l li fache la hein. W ap bay moun nan konsèy pou kijan pou l konpòte l, ou konprann sa m vle di w la? Men, makomè m gade, m fin gade nèt wi. Kounye a la m ka dekri pou ou, m ka di w kòman l fèt, ki fòm li wi. E pa ti tomat non. Zanmi m sonje lè m te gason, e menm pa vle yo di m konsa, m kòman yo di sa, paske lè m kòmanse gade je m li vin rive, m gentan sou 3 pye m oblije ale. Pa ti tomat non. Mezanmi oo, nan bagay dòmi anba pye bwa sa, fò m kite l wi. Men granmoun nan vin televize anba m wi. Bon, si se yon ti jèn la, se filme l t ap filme l li lage sou rezo a wi. Fò m kite bagay sa wi, fò m kite l.